Li se tout sa m rayi, tout sa m renmen, tout sa m bezwen, se tout sa l mennen, m renmen tout sa l fè, tout jan l ye, m vle. Gérald, sa k ap fèt la brother? W ap tcheke? M la wi papa. Wi man. Ebyen m ap tann ou man. Machin mwen deyò a wi. Yeah, m ap fè yon bagay nan konpitè a la. Ebyen ok, m ap tann ou, m ap tann ou. Talè tan, ak kiyès ou t ap pale la? Maten, midi e swa se yon Gérald, Gérald, Gérald. Chak lè Gérald vin la se de fanm l ap pale avè w. E de w ap bezwen mete ni ou menm ni Gérald? Mezanmi mwen. Ki bagay e zanmi w sa? M pa nan griye dan ni avè w ni ak Gérald ou an. Gérald p ap mete pye l lakay mwen. Kòmsi e ou prefere Gérald ke frè w lan? Anben ok. Mwen menm, m ap pran yon po kann ak tout fanmi pou Gérald. W ap sezi wè sa. On Gérald, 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 maten, midi e swa. M anndan, Gérald. M nan kitchen nan, Gérald. Tout bagay se w ap sezi wè sa. Gérald la ap jwenn avè w. Mwen pa ka viv avèl, poutan m pa ka viv san li. Mwen pa ka viv avèl. Kiyès sa? Oh! Yo, yo! Ya fò dat m ap text ou non menn. M ap fè w konnen m deyò a. Nigga, m gen bagay pou ou. M gen bagay pou ou frè. M rankontre 2 fanm lan club la menn. Gen youn ladan yo, men katyè bouda manmzèl. Lè w wè bouda sa menn, ou pran tranble menn. E toutoutoutou. Fò ta di s on tranbleman de tè frè. Zo, m di w. Oh, Jo, sa madanm ou gen la? Jo, sa madanm ou gen frè m? Anfòm baby. Madan Jo? Sa w gen baby? Oh, oh, Jo. Brother, sa madanm ou gen la menm? Jo. Gen kowona. Oh, kowona, gade ka. Jo, ale pa. Sa w gen baby? M pa di w m ta fè nèg ou an pa met dyagòl la? E pa t sa m te di w? Sa. Yes, m te di l met pye l la. Si l met pye l la ankò konnen son.